Jesyon gouvènman ap fè la aktyèlman la, li pote anpil, m kapab di w, à redire. E premye pwoblèm ke mwen kapab note, se ke nou gen yon pòtpawòl ki an la pèsòn du vice-président k ap plede pale, e nou tout konnen, se yon sekrè pou pèsòn, prezidan an pa gen kredibilite ankò. E ou kapab di, lè l ap pale de sa, de reyalizasyon ke jisteman ke gouvènman l lan fè konsènan Covid 19 lan, l ap pale w mwayen de transpò, li pale de chif de, an mwen de 15 jou, li pale w de chif de 4 milya, li di w 2 milya, li di w 1 milya, e ankò jisteman, y ap fè, y ap pase misye lan rizib. Anfèt, li menm k ap pase tèt li lan rizib, paske fò misye ta rann li kont ke li pa kapab pale ankò, donk, ke misye mete premye minis lan, oubyen misye mete moun nan ministè sante piblik, oubyen kòm gon komisyon, kòm komisyon ke yo kreye pou sa, jisteman, ki pou jesyon Covid la, ebyen, ke misye mete moun sa yo pale. Premye pwoblèm lan, se ke prezidan pa ka pale ankò. Pa ka pale ankò, piske li pa gen kredibilite e moun yo pa kwè li. E si nan sitiyasyon sa a, kote ke, jisteman, moun yo panse ke pa gen, bagay sa pa egziste, se yon envansyon li ye, ebyen, bon, ebyen, nou kapab di, bon, prezidan ap mal aji. Donk, omwen ke misye konprann, rale kò li, bay lòt moun pale, bay lòt moun ki gen imaj, ki pa osi tèni, pale. Donk, se dabò premye sa nou kapab di konsènan movèz jesyon kriz la. Mentnan, kounye la, pa gen transparans. Se sèten ke pa gen transparans. Yo di w ke yo kòmande an Chin, e pou transpò pa avyon k ap koute prè de pakèt milya de goud. Donk, lè n konvèti tout sa yo di yo la, n ap pale de 9, 10 milyon dola. Se kòmsi m ta di w, ou ta gen dwa pran, w achte yon avyon, nou achte yon avyon pou n fè transpò a nou menm. Donk, pa gen transparans lan sa ke gouvènman ap di, e kote ke ou gen bezwen mesye ap jere bagay lan pou tèt yo, pou avantaj yo, e kiyès yo bay kontra yo, e pa gen opozisyon non pli tou ki pou vin mande yo kont, paske aktyèlman la a, nou nan yon sitiyasyon byen espesyal an Ayiti, kote ke pa genyen lachanm, donk prezidan an se li genyen yon boulva devan li. E boulva a, li pa eksplwate li, paske l ap fè sa l vle, men l ap fè sa l vle ankò avèk mwen de transparans. Parayè, genyen anpil sitwayen nan lari an, youn nan sa yo kritike gouvènman, se ke gouvènman plis parèt ap prepare dè milye de mò chak jou, yo menm pale ke yo pral kòmanse fouye tou pou 1000 a 1500 moun. Se yon minis gouvènman ki te di sa, olye ke yo evite Ayisyen pran maladi an. Bon, m pral di w, gon pwoblèm tou, gon pwoblèm de tès, pa gen kit pou yo fè tès yo, pou yo kapab teste popilasyon, pou yo kapab teste moun ki ta santi ke yo malad. Apa de stigmatizasyon, kote ke nou tande lan Jakmèl, y ap boule kote ki prepoze pou resevwa moun ki ta santi ke yo pa byen. Men, gouvènman non pli tou pa bay sekirite kil fo, paske ou kote kwè Bènameuz ke se pwopriyetè yo ki oblije parèt pou yo vin di ke yo pa fè tès la, yo menm yo pa lan bagay sa a. E mwen pa santi ke vrèman ke genyen kòdon polis ki di ke, ebyen, ke moun yo an sekirite, ke kapab ale devan. Donk, men se byen domaj, se konsa bagay ap pase.